Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Bonjou, bonswa a tout fanatik Hit Lakay Hit yo. Mezanmi, nou di mèsi avèk tout sipò nou, avèk tout moun k ap sipòte nou sou chanèl sa. Jodi a m vin esplike w de yon epidemi nan mond lan k ap ravaje bon. Ou menm ki poko konnen tout taktik de epidemi sa, bon, m te fè yon videyo, m ap envite w ki al gade l pou ka konn tout de fè de bagay ke pou evite nan moman sa. Evite ba moun anbwas, evite ba moun lamen, evite pale tou pre bouch moun, e se yon fason pou ka evite maladi sa. E tanzantan lave men w, lave men w avèk, si w pa gen sa, ok, sa se yon savon likid, ok, li se yon savon likid, but si w pa gen l, ou ka gen yon lòt savon, ou lave men w byen lave, jis ou rense men w avèk bon dlo pwòp, pou ka evite maladi sa. Lè fini ankò, anpil moun ap di ke maladi sa pa pou nou, li pa pou sesi. Pa gen moun maladi sa pa pran, paske bagay ki yon epidemi bagay la ye se lan lè li ye, lan lanati yon bagay la ye, pa gen pa pran, pa gen moun li pa pran. Maladi a poko rive sou moun l ap rive a, men pa gen moun li p ap rive sou li. Mezanmi pèp ayisyen, fò nou fè pridan anpil avèk sa ke n ap di. Evite, ret lakay ou, m ap ret lakay mwen. E jan bagay la ye la, bagay karantèn sa la fè moun fè tout bagay bloke, se pou sa ke anyen ke pa ka fonksyone, se pou sa ke nou pa kòmanse wè videyo sou chanèl sa. Se semèn sa ke m te gen anpil pwojè pou m te lage anpil videyo sou chanèl sa pou nou, but e bagay karantèn sa fè tout bagay rete bloke, sa vle di ke anwo pa moute, anba pa desann, sitou nan zòn kote m ye an, but anwo pa moute, anba pa desann, tout bagay fèmen. Sa vle di ke la, m ap tann ke tout bagay louvri pati le 15 la, si Bondye vle, m gen yon bon espwa. Men, m pa konnen si se an reyalite. But, epidemi sa, li vrèman ap sakaje moun nan moman sa, nan mond lan. Sa vle di ke ou menm fò w fè pridan avèk men w, e fò w fè pridan avèk pawòl ou. Lè w ap pale avèk yon moun, fò w fè anpil pridan. Evite moun nan, pito ba l 5 mèt, omwens de 4 mèt, sou fason pou w ka evite maladi sa lè w ap pale avèk yon moun. But, m panse ke ou menm ki vin sou chanèl sa a, ou poko te abone, m ap envite w zanmi, se yon reyèl plezi pou mwen si w abone. E se yon reyèl plezi ap ye pou ou tou si w abone. Demen se vre w ap di w pa t abone pou granmesi kanmenm. Men si w pa abone tou, m panse ke mèsi kanmenm dèske w te gade ti videyo an. Men si w pa abone, m panse ke w p ap pa ban m like la depi w tande l bon laverite ladan l. Fè pridan anpil, mwen renmen nou anpil, but jan ke n ap sipòte m nan, mwen menm tou, m ap sipòte nou tou. M ap toujou pote ti videyo m panse k ap ban nou kòl, epi m ap toujou travay pou nou, but mèsi, mèsi anpil pou sipò chak grenn moun ki t ap sipòte m, ki ap sipòte m sou chanèl sa, but epi pa bliye, gwo feyton pral soti sou lòt chanèl ki rele Tèch Kreyòl. Sou Tèch Kreyòl nou pral jwenn gwo feyton, se feyton sa ap vrèman kraze zòn ki sou chanèl sa nòmalman. Chanèl sa fenk fonde, men poko gen anyen. Se sou li ke nou pral atenn feyton an. Tout moun, se m pral kite link chanèl sa nan deskripsyon pou nou pase al abòne l avèk Tèch Kreyòl. Nou pral jwenn videyo sou li nòmalman. Sa vle di ke ede m vanse, m ap ede w vanse. M panse ke se yon bagay konsa li ye. Mèsi dèske w te rive nan fen videyo an. Pataje l avèk de twa gen zanmi w sou fason pou yo dekouvri mesaj ti jèn yo k ap voye pou yo. Fèt atansyon avèk epidemi sa anpil, anpil, anpil. Veye kote w ap mete pye w sou fason pou pa chote. Si w byen nonm, ou byen blak. Pow!